gade nou, jodi a m pote yon videyo pou nou. E m pral montre nou kijan m prepare pòmdetè sa. E m separe yo, wè sa, m pral mete yo nan yon bouyon. Se mezi de kalite sa m ap itilize. Sa se pòmdetè mov. E sa m pral itilize. Keyi tomat la. Tomat salad. A tomat yo. Gen yon gwo tomat la. M chaje tomat salad la. Chache ti kana yo, men yo la. Wè kote yo kouche ap rilaks yo. M pral pran bazilik la. Se m gon salad m ap fè. Pran bazilik la nan tèt. Petèt pou l ka kontinye grandi. Paske depi l fè grenn, ou pa gen tan bagay li. Grenn nan pral enpeche l grandi. Sa vle di, ou di l, ou pa bezwen l ankò, fin enjoy li. Kounye a li lè pou l ale. Piman yo la, mezanmi. Se pa jwèt piman k la, non. Chaje piman. M pap pran piman la non. M pral pran piman an. Gon bèt k ap vin la, ki vin manje piman yo la, fèy piman yo nou wè. M pa konn ki bèt li ye. Fò m tcheke kamera a pou m wè ki bèt. M pap pran nan piman bouk sa yo la non. M gen piman bouk la, nou wè. Oh, m ap bezwen piman bouk. Ban m pran l. M pral mete nan bouyon an. M gon bouyon m ap fè. Men piman la, anpil piman la. Tout la yo. M pral pran ti fèy perila pou m al mete nan bouyon an. Ban m montre nou berejèn. Mwen fini men kalalou la. Se chak jou mwen vin la, m vin keyi kalalou. Nou wè? Kalalou la. Men kalalou tout la yo. Se chak jou m vin keyi kalalou la. Kalalou e chak jou pou keyi l, ou mete yo nan frijidè. Lè w vin gon bon kou kounya, ou ka itilize l. Oh, pandan m ap vire, pandan m vire kamera a la, gade de tomat ki dèyè a la, ban m al pran l. Mezanmi, lapli a gen 2 semèn la. Chak lè y anonse lapli, lapli a pa tonbe. Chak lè y anonse lapli, li pa janm tonbe. M pral pran fèy la pou bouyon an. Lè fini, m pral pran koupye pou met nan bouyon an tou. Koupye chè nan makèt, mezanmi, plante koupye. Koupye nan diferan bokit la, nou wè. E prèske tout kote koupye ap leve la. Tout la yo. Lè fini, m gen tomat la lòt bò a. M gen tomat la lòt bò a. Men jaden nan po yo, mezanmi. Tout nan mitan tomat yo la, nou wè koupye. M pral pran piman sa yo. M pral fè yon pikliz, sa piman. Piman sa rele kayann. Sa piman kayann sa. M pral fè pikliz la, m p ap mete lòt piman ladan l ke kayann. M ap pran de sa yo avèk ti piti wouj sa yo. M pral pran yo la tou. M fè manje an tomat, m lage grenn yo anba sa. Nou wè tomat la nan pye mandarin sa. Grenn tomat la leve, nou wè l gentan ap fè flè. Lè fini la, m gon pakèt pye tomat k ap leve la nan pye konmkwat sa. Lè fini sa yo se melon fran nou te manje. M just voye yo anba sa, nou wè kote melon yo ap leve la. Sa se pwa m gen la k ap leve la nan po yo la. Sa m pa janm gen chans pou m montre nou. E la m gen joumou, nou wè joumou ap kouri la. M gen tomat la, m gen tan keyi la, m gen konkonb la. Solèy la on ti jan ap bay pwoblèm la. M gen konkonb la. M gen grenadya k ap monte la, tomat. M ap keyi tomat sa yo la tou. Nou wè yo. Tomat sa yo, se nan tomat mwen gen dèyè a wi. M te just pran branch, kèlke branch, mwen plante, se yo menm ki la. Nou wè m gen grenadya la. Gentan fè flè la, k pral fè grenadya. M gen melon la. Ban m montre nou gwosè yon melon m gentan gen la. M gen 3 diferant kalite melon, men m pa sonje egzakteman kiyès melon sa ye. Lè l bon m ap konnen. M gen maskreti la. Ti kana yo, nou wè gwosè yo? Nou wè gwosè yo? Sa se bètrav avèk kawòt. M ba yo la. Nou wè ti poul yo, ti pitit Jizèl yo. Men Jizèl, men manman. Ou wè li, wè l bò kote yo lòt bò a la, e li menm. Jizèl, e kana. De ti kana piti yo, m pa wè yo la non, yo dèyè a. M sot deyò a, m sot pran de twa bagay pou m al met nan bouyon. Sa se koupye. Sa se epina. E fini tou, m sot pran bazilik. M gon salad m pral fè avèk tomat. Salad sa yo, men pa tomat sa yo non, m gen tomat deja. Mwen deja fè salad la, m fèk sot fè salad la, men m sot deyò a, m sot pran bazilik la, m pral ajoute bazilik la nan salad la. E mwen gen tomat yo, m vle montre nou. Mwen sot pran deyò a. M sot pran piman sa yo, m pral fè yon pikliz. Men pa nan videyo a non, pikliz la pye. M gen videyo kote m te fè yon pikliz, mwen te mete diferan bagay ladan l. Si w ap prepare yon pikliz pou fèt. E epi m gen yon videyo m te fè e tou, kote m te fè yon pikliz, yon pikliz ki byen senp. E le pi souvan lakay la se pikliz senp mwen fè. Si m ap fè yon dine, m gen moun m envite, e m fè pikliz la diferan, w ap wè l jan m fè l. M mete diferan bagay. Sa pou m al met nan bouyon an. Apre sa, men tomat mwen sot pran deyò. Sa se piman. Ou wè ti piman sa yo? Yon piman Chinese yo ye. Ou wè jan yo piti a? Ou konn tande gen yon pwovèb ki di ti piti, pi piti pi rèd, men yo pike anpil. Sa se kayann. Sa se tomat m sot pran deyò a. Chak jou mezanmi se valè tomat sa m pran. Men tomat sa yo m pa pral itilize yo kounya. Pòmdetè a men kijan m fè li. E sa fè m renmen itilize ti pòmdetè piti sa yo. M just fè l fè 2. M gentan plante pòmdetè ankò. Ou wè sa? Li menm, m fè l fè 6. Sa se pòmdetè mov la, nou wè l anndan l. Lè fini, m pa montre nou kote m te fouye pòmdetè sa. M ap mete link videyo kote m te fouye pòmdetè a. M te prepare yon pòmdetè pire. Nan videyo kote m te prepare pòmdetè pire a, se la m te fouye pòmdetè a. M ap mete l nan link lan anba videyo sa. Nan bwat kòmantè a, ou menm ou ka al gade l si w bezwen wè ki kote pòmdetè sa soti. Lè fini tou, m bliye di nou sa tou, pandan m te deyò a tou m t al pran ze. Nou wè ze yo, ban m montre nou diferans lan. Nou wè jan ze sa gwo, sa se ze kana, sa se ze poul yo. M gen 2 grenn ze kana la. M te tou pran 5 grenn ze pandan m deyò a. E m te gentan lave sa yo deja lè m te fouye yo a. Kounye a m pral relave yo ankò. Aprè sa m ap kontinye a pwosès la pou nou. Kounye a m sot lave pòmdetè a. M ap mete yon ti slap your mama. M ap mete yon ti meat tenderizer. Ou pa bezwen met anpil non. M ap mete yon ti bazilik. Ti poud bazilik. Mwen renmen mete bazilik. Sa se oregano. Ban m pran gou a. Ou ka mete whatever epis ou vle a. M ap mete yon ti bè ladan l. Whatever epis ou vle a ou ka mete. Kounya, resèt sa, se dezyèm pitit fi m, Caroline. Se li menm ki ban m resèt sa. E li menm ki konn fè, ki konn prepare pòmdetè sa. Nou renmen l anpil. Anpi tou, l tou ban m resèt la, montre m jan pou m fè l. Depi lè a m toujou fè l. Kameramann nan Carvin, se youn nan pòmdetè l renmen anpil. Li pa may pòmdetè bouyi non, men li renmen pòmdetè sa anpil. M toujou fè l pou li. Se sa fè lè w wè m gen pòmdetè deyò a, ti pòmdetè sa yo, m renmen fè yo avè l. Kounye a nou wè, nou wè kijan l ye. Kounye a m pral mete l nan, kounye a m pral mete l nan air fryer. Se nan air fryer a. Bon, m montre nou air fryer a, m gentan sot lave l. Nou wè? 10, li pran 12 a 15 minit pou li bon. Men tanzantan ou ka tcheke l tou. Men li. M pral mete l nan air fryer a. M ap mete l nan air fryer a kounye a. M ap start li. Kounye a, n ap tounen back. Pandan pòmdetè ap kwit la, nou wè, m gentan fè pikliz la. Avèk piman zwazo yo, se pa ti pike. Bon, m montre nou dlo pikliz mwen, nou wè. Kawòt avèk chou sèlman ki nan sa. E pa ti pike, e bon tou, anpil asid. Salad sa, mwen gen videyo kote m fè l. M ap mete link lan anba videyo sa tou. Nou wè salad konkonm avèk tomat. Nou wè diferant kalite tomat salad mwen gen la. Se menm tomat sa. M pa gen gwo tomat non, ti tomat salad yo, e li menm ki la. Lè fini tou sa fè rezon k fè m montre nou sa. Kounye a m gen yanm m pral kale, m pral netwaye fèy paske m gon bouyon kabrit ki gen pye kabrit, pans kabrit, avèk vyann kabrit m pral fè. Sa k fè m montre nou sa yo, gon moun ki mande m, ki di sè Kalin ou menm, plizyè moun di m sa. Di w p ap travay, e sa fè w gentan fè bon ti manje sa yo. M di non, m travay tou. Jodi a jedi, jodi a konbyen? What is today's date, Carmen? Today's date. Jodi a 7. 7, 7 out. Men videyo sa ka sòti petèt nan yon semèn ou 2 semèn. E jodi a jedi 7 out e jou m pa al travay. Pandan m pa al travay la m fè plizyè manje. Nou wè m fè salad, m gen pikliz la k ap nan frijidè a pou 2 semèn pou nou manje. Lè fini m pral fè bouyon. M sot fè zèl poul pike, m fè pòmdetè a. Manje sa m fè la se yon manje k ap ba nou, k ap dire nou 3 jou. 3 jou. Sa vle di lè m, jou m nan jou m off la, se lè sa m fè manje, m netwaye. E m gen, lè m fin fè manje la, m gen kèk ti travay m pral fè nan kay. M gen rad k ap seche m pral kase. Nan jou m off la, se nan jou a, m regle tout sa m gen m regle. Wi m travay. E peyi etranje konsa l ye. Peyi etranje, ou pa ka pran bòn. Paske sa w ap touche a, l pa pase pou peye bòn. Lè fini tou, pa gen, ou pa ka jwenn timoun ret avè w nan peyi etranje, se ou k pou fè afè w. Se ou menm ki pou ranje schedule w nan jou off, fè manje pou 2, 3 jou. E gen pafwa m fè manje chak jou. M gen dwa fè nan semèn nan, m fè manje lendi, m fè l madi, m fè l mèkredi. M fè l jedi. Aprè sa, m fè manje vandredi, m fè l pou samdi, pou dimanch. Sa depan schedule m pou semèn nan. Men aranje schedule w, ou fè manje. E paske lè w plante bagay yo nan jaden an, ou pa vle plante yo pou kite yo gate. Ou plante yo se pou ka manje bagay fresh, fò w ka itilize yo tou. Se poutèt sa m montre nou sa yo pou m te ka fè ti rale sa. Jou ou pa al travay, m pa di w fè twòp bagay pou fatige twò anpil non. Men si se 2 jou ou gen nan semèn nan ou 3 jou, ou ka aranje schedule. Mwen menm se avèk tèt mwen m travay. Gen semèn m travay 4 jou, gen semèn m travay 3 jou. Gen semèn m travay 2 jou, sa depan. Tankou lè sezon vakans, gen semèn m travay 2 jou, 3 jou. Men lè lekòl ouvri, m travay 5 jou, pafwa m travay 6 jou, sa depan. Sa depan nan sezon m ye a. La, m pral ouvè sa la, nou wè pòmdetè a, sa m fè. M fè l konsa. Aprè sa, w mete l bak pou l fin kwit. Pòmdetè a bon. Pòmdetè a, nou wè ki bon, sa se pou Christian m ap retire la. Sa se pou kameramann nan, li pral sòti, li pral al manje li. Sa e pou Christian. Li pa vle salad pou l ale, men manje l. Men manje pa Christian nan. M ap retire salad pou Christian. Men pòmdetè a. Ban m goute youn pou nou. Ban m montre nou mov. Nou wè mov la? E pa ti bon, wè. Pou m montre w jan l byen kwit, wè. Mwen anndan l. E pa ti bon. Sa se rès bètrav vwazin mwen te ban mwen an, m sot bouyi. Men pikliz la m te fè a. Nou wè, m gentan mete l nan po, m al mete l nan frijidè. Se bouyon avèk pye kabrit, pans vyann kabrit. Se pa ti bon bouyon. Pye kabrit, pans vyann kabrit a po. Bon bouyon. Men bouyon an. Li pa ti bon. Si poko wè videyo kote m te fè bouyon avèk tonbe kabrit, pye kabrit, vyann kabrit, m ankouraje w al gade l. Mwen m di mèsi avèk ou menm ki te prete m tan w pou te ka la ansanm avè m pandan m t ap prepare bon pòmdetè sa ki soti nan jaden m. Se pa ti bon. Si w pa t konn fè l konsa, m ankouraje w fè l, w ap renmen l, li bon anpil. Bon, m santi m ta manje toujou wi. E pòmdetè a tèlman l bon wi. Kou w mete l nan bouch ou l fonn. Si w vle prepare l anba fou, w ka prepare l anba fou. Men m renmen fè l nan air fryer a. Si ou menm ou poko janm prepare manje, yon seri de bagay nan air fryer a, m ankouraje w achte yon air fryer, gen anpil bagay ou ka fè ladan l. Ebyen, fè m konnen si w konn prepare pòmdetè sa konsa. Pa bliye, pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi, ban m yon like. E fè m konnen kijan jaden w ye nan moman sa. Si ou menm ou poko janm fè jaden, m ankouraje w fè jaden. Ou p ap regrèt. Pou valè tomat, piman, tomatiyo, bagay m ap rekòlte nan jaden sa, non sèlman yo frèch, e kounye a pou jan bagay chè, ou plante yon pye tomat, ou wè ki valè tomat li ba w. Pou tomat m ranmase pa jou. Ou wè sa, yon bòl tomat la, e salad tomat konkonm, ou wè sa yo m sot ranmase la, epi nan frijidè a m gon tiwa la, pa jwenn tomat ki ladan l. Oh, m bliye di sa tou, gon videyo, m pa konnen si videyo sa ap sòti avan or si l ap sòti aprè, e kote mwen te kenn tomat, m fè sòs tomat avè l. Lè fini, si w poko wè videyo kote m t al bay tou lakay Sè Kety, m ankouraje w al gade yo. E pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Voye l ba yon fanmi, yon zanmi. Menm jan w toujou beni atravè videyo yo, pou yo menm tou, pou yo ka beni tou. Men yon sèl bagay mwen vle raple w, pa bliye Jezi pa lwen vini. Si w genyen l deja, kenbe l pi fò. Si w poko fè rankont avè l, m ap ankouraje w kouri al dèyè Jezi. Paske pa gen repantans aprè lamò. Jezi pa lwen vini. Mwen menm avèk ou menm, nou pa konnen ki lè l ap vini. Yon sèl bagay nou bezwen fè si ke lè l vini pou l jwenn mwen menm avèk ou menm prè pou nou ka fè vwayaj la avè l. I love you all. Men pa bliye, Jezi renmen w plis.